Kwa sezisman nan la kou del matrende, maten yon polisye ki tap beye nan douch li, arive pedi la vil san li pat malade. Oso san presouf ou pral tende koze, e nouvel sa ou nou pote pou wa se nouvel ki tou nef. E zan mi pa man sou pot ko abone, abone avik chanel la, e Pabliye pa peze ti kloch la E nou deja avek uh, yon paket abone E nou vle rive a 20.000 abone Pataje epi reme chanela epi abone Retrive uh, nan yon ti moman ou pral la tende koze Polisye sa viseur li Okson Miseur mori a ye Premier eleman informasyon nou jwen Mishyo mouri nan yon douche, pandan la benyen, mishyo tombe. Pandan mishyo ap benyen, mishyo tombe. Le yo kouri l'opita la kli, malourezman mishyo pa rotounen ak la vi. Selon tout informasyon ki partaje nan zon Delma 32, ta semble, alon se solman otopsit ka pa brevele sa, men selon sa moun nan zon yo ap di, ont dit que t'assembler, c'est se poison, monsieur t'apprend. Bon, quand même, c'est un peu bizarre. Mais, ça n'a pas qu'à faire des tonnets sous ce monde de la 32. M'garde ou pour qui ça? T'en <laughs> bien, oui. Ou, ou t'en ça n'a pas qu'à faire des tonnettes si on t'a dit que monsieur bah tête li poison. Parce que monsieur habitué tirer tête li. Faut pas t'a bien date. T'en es bien. Gade byen, wè. Sa li, si yo ta dobi, wè, moun den m'atren de. Si yo dobi, se, se proazon l tabay tet li. Ou <coughs> yon oui, va di, ya, ah, moun yon pale kote. Men, atensyon, sa pa nouvel, paske, misye abitwe tire tet li deja. Ou pa tabi live dat, non? Nan vwa dat de DYS. <coughs> <coughs> misye, se ta proazon ke l tabay tet li. Men do, sa pa etone, paske, misye son neg, ki, Amitye ba tet li bal Me anpil moun wè proche Misyè kon mwenè ki bat kol Anpil, anpil, anpil Pou plezi Misyè bat moun Pou plezi misyè tue moun Jwen ap gade l sou ye gran Yen lot polisyèt konè misyè Soutou klas 21 konè misyè Misyè ti ou anpil ti Ke anpil moun konè Bo klub kirele Klaranama Ou te ti yon fom? <laughs> Ou e la fom? Ou e la fom? Nan kadon diskus yon fom, misye, ti repiti ya, bok le bla. Tera nama. Misye habite del ma 32 ke tout moun kone, nan ma che ya, bok yos la misye habite. Ate ya la misye habite. Del ma 32 nan ma che ya, bok yos la misye ye. Ha gen lontan la, mi se realez am li. Li bat yon neg, bien bat Delma 32, tou prek klub la. Klub yore le la patrona. patrona. Mi se ronfle neg la baton. Tout moun, se men an bouch. Moun, Sad do lal, misyo apon fle neg la, moun maka pale, se son chef kap baton neg. Selman moun misyo te pon fle ya, misyo seman te sou vil, polise la pap jem bat moun an kon an vil. Misyo <laughs> finon moun fle neg la, misyo di ke, ou pap jem bat moun an kon an vil yo. Misyo ken bon ti gran moun, Monsieur battre un bien bat. Après, monsieur Tende, oui, mais il C'est pas mal qu'il m'a Fab, raconter vérité. Et tout le monde, elle, m'a 32, ça m'a dit, là. Le monsieur fin batti petit un On personnage, oui. Monsieur gonfle un gars avec bâton. Pour rien, pour rien. Monsieur son aigle, garder le mal seulement, li, li, il ou garde monsieur mal seulement les bateaux ou garde le mal il a les amener il et la police là sans contrôle tout le fait ça ouvle. pas qu'un chef de la police tout le fait ça ouvle. ou garde, monsieur mal il ira les amener il tirer ou passez contre monsieur frotte, il va vous avec le bâton je vais le sur grand Eh bien écoutez monsieur finit on m'enfler grand après ça monsieur râle pardon titan après après monsieur finit on m'enfler grand monde non Mi se ra le zam nil met nan bouch li. <coughs> ba yo an pil. E pil tire nan bouch li. Bouch mi se shire. Ndo, mi se gale kon chandel kap li men nan dekwen ni. Ha <coughs> di, mi se son nek ki ge ma di son grandet nan dekwen ni. Ebe ekote. Ebe ekote.

Misye di ma pren ti polisye grap yae, gra te ki tera le zam sou mwen, mwen po a zon li moun ri. A di pa di nek ap fete, lan mwen misye, kon moun polisye moun ri, pou moun ap fete. Fe respen ou misye. Nan tekst ke nek la ekri al di bon, li ekspik mwen pa ket bank mwen pa bezon di, nan fe tekst a misye di, ti grap yae la, mwen moun ki te kon ap pase joun, ne sou deje nou li yo, Ou panse ete pou rance. <laughs> mwen balak monsye polisye myo. Monsye mwen mdi don ti bagay. Suspon fayik set zel, ok? Mwen konen pil polisye ki gen pil tanan polis la. E pi le, de pi kreasyon polis la ou la, anye bar mrive yo. Yo mache tout kote. E pa paske yo nan gang. Se paske yo fè respè yo. Se men neg ki bandi ya. Il n'est pas souvent attaqué policiers parce que c'est policiers, non Il y a pile de policiers qui doivent attaquer. Parfois, ils attaquent a un policier. Bon, les gens doivent sortir là. Ils croient un un policier mauvais, ils ne veulent pas qu'on une ils l'agèrent la tête. Mais 80% des policiers qui tombent, c'est règlement de continuer. À part de il ils ont des confrontation, affrontement, etc. C'est un autre débat. Mais majorité policiers, comme si les gars vide terre et puis allaient. Pourquoi on qu'on On banditi si ou an polisye l pa prez amni. Sa dey pa bezwen zan nan. E polisye al bezwen paske l te fè lon bagay. Chaje polisye m konen ki la ki habite to a te a la. An yon pa amrive yo. Se pa paske yo nan gang non, se paske yo fè respè yo. Ekoute la sosyete. To mi syo pa jowe mem, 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 mem. Li pa fasil pou msye ra le zamne pou l pa vide bal. Pou l pa vide mounate. An dangriyen. Msye vide mounate. E si gen polisye klas 20, 20, 21 kap, Suiv mwen la, kap tande mwen la, Suiv mwen. 21yam promosyon. Yo ka di sa va mdi la se venite. An pil ti moun, gran moun pa e panye. An ba msye. Nous, monsieur, tellement exagéré, m'a dit, je suis encore libéré, tête bal. Malheureusement, monsieur est tombé, ça la bien, Et puis, monsieur est tombé, il pas levé. Eh ben, paix à son âme. Et eh, ça ne pas dit. Pas gagné, dit, non Paix à son âme. Sauf que la vie, ça a grand pour comprendre. Rispo pou fè. E tout wè ton pa fè rispe ou, mbo garanti. Wap lage fè an moun an kriye, ou mèm wap nan tèt chaje, situasyon ap paret komplike pou ou. Kèm be la, m souwè te fè me li.